Bonjou, bonswa, mwen se Trax Joseph, prezidan Òganizasyon pou Dinite Ayisyen. Jodi a, mwen vle envite tout Ayisyen ki ap viv swa ann Ajantin oubyen ki ap viv nan nenpòt lòt peyi, ikonpri etranje yo tou, pou patisipe nan yon pwojè ke nou genyen ki gen awè a alfabetizasyon, kote ke nou vle ede moun pou aprann li a ekri ann Ayiti. Pwojè sa a, li enpòtan paske Ayiti se youn nan peyi ki gen yon to de moun ki pa konn li ki wo, 74 pousan moun pa konn li. E sa tou li se yon mwayen kote ke nou kapab montre ke nou menm kominote ayisyen an, nou ini, epi anplis de sa tou, sa kapab montre ke nou òganize nou oubyen nou sonje sila yo ki ann Ayiti. Alò, kòman nou kapab òganize pwojè sa? Nou kapab òganize pwojè sa kote ke chak moun ki ap patisipe ladan li kapab bay 100 dola ameriken. Bon, pa ane. Li gen dwa chwazi bay li an 4 etap, 25, 25 dola. Sa pral depan de kantite moun nou jwenn nan, nou ap ka deside si se yon sèl sant, oubyen 2 sant, oubyen 3 sant, oubyen plis sant pou aprann moun li a ekri ke nou ap mete sou pye. Alò, ki kondisyon pou yon moun kapab patisipe nan pwojè sa? Moun ki patisipe nan pwojè sa dwe konprann ke pwojè a se pa pwojè pa l li ye, ke piske l bay 100 dola, li kapab fè sa ke l vle ladan li. Pa egzanp, pou gwoup ayisyen ki ann Ajantin yo, ki ta reponn pou pwojè sa, ebyen sant sa ap pote non kominote ayisyen ki ap viv ann Ajantin. Si gen yon gwoup ayisyen Chili, Brezil, oubyen Meksik ki asepte fè menm bagay la, sant pa yo ap rele sant alfabetizasyon kominote Chili, Meksik, ok. Lòt bagay ankò se ke pwojè sa li pa dwe gen anyen a wè avèk keseswa politik oubyen relijyon oubyen biznis. Se tou senpleman yon èd ke nou vle bay nan ede moun li. Ok? Li pa kondisyone moun nan anyen. Lòt kondisyon ankò se ke tout moun ki nan pwojè sa dwe konnen tout detay sa ki ap pase. Dwe gen yon rapò ki bay chak mwa pou konnen kòman pwojè a ap dewoule. Egal, fòk moun nan asepte ke li gen detay sa yo, li okouran de sa ki ap pase. Anyen pa ta dwe ap diskite anba tab. Tout bagay dwe fèt yon fason klè. Tout moun ki nan pwojè a tou dwe asepte ke non yo parèt kòm moun ki patisipe nan X pwojè pa rapò a peyi ke moun nan ap viv la. E de lòt kote, moun sa ki patisipe nan pwojè sa dwe kapab gen kontak avèk gwoup moun ke li ap bay apui pou aprann li ak ekri an. Ok. Alò, ki karakteristik sant alfabetizasyon sa kapab genyen? Avan ke nou panse gwo bagay, ann eseye avèk yon ti bagay ki trè trè senp. Ann eseye imajine yon sant alfabetizasyon kote k sèlman genyen chèz pou moun chita, tablo, epi pwofesè. Nou te mèt ka kòmanse ak 5 moun pou aprann li, li deja bon. Si pi devan ka gen 10, 20, men omwen nou kòmanse avèk le peu ke nou gen. Egal, nenpòt ti kantite moun nou jwenn ki vle apiye pwojè sa, nou kapab kòmanse a yon ti bagay tou piti. Li pa nesesè pou kòmanse avèk yon gwo bagay. Dayè, pa bliye ke li sèlman reprezante yon kominote ki ap viv nan lòt peyi. Men de tout fason, objektif final lan, se ta arive genyen yon sant de sante ki tèlman byen ekipe, kote etidyan yo kapab gen aksè a entènèt. Sa vle di, nou menm depi peyi kote nou ye an, nou kapab wè yo byen dèfwa nan klas ke y ap patisipe an, e yo kapab pale avèk chak grenn moun ki apiye pwojè sa. Nou panse kòmanse nan yon pwovens andeyò, kote ki pa menm gen limyè menm. Zòn andeyò. Olye de Pòtoprens, kapital lan. Pou plizyè rezon. Pi devan, n ap ka bay plis detay sou dewoulman pwojè sa yo. Men de tout fason, ou ka gentan remake se yon pwojè ki enteresan, se ke nou menm, pa egzanp, ki an Ajantin, nou ka fè non nou parèt an Ayiti, kote ke n ap bay men a moun ki ap aprann li. Oubyen nou menm ki Chili, non nou parèt kòm moun ki ap bay yon kout men Ayiti. Sa yo ki Brezil, kòm Ayisyen ki Brezil, ki ap bay yon bagay. Le peu que li ye, nou ka fè sa. Kòmanse bay egzanp lan, nan sans sa. Alò, kounye a, yon moun kapab di, ki garanti ke m kapab genyen ke pwojè sa a, Òganizasyon Dinite pou Ayisyen yo, mete sou pye an, ap reyisi vre? Dayè, pandan 16 ane ke Òganizasyon pou Dinite Ayisyen ap fonksyone, nou reyalize anpil pwojè, anpil Ayisyen aprann kou ki gen a wè avèk òdinatè, kou pwofesyonèl, anpil gradye, nou pibliye anpil manyèl sou kou sa yo, an kreyòl ayisyen. Nou pibliye liv ki pou aprann moun ki pale espanyòl aprann pale kreyòl, lang nou an, san n pa pale de lòt bagay kiltirèl, sosyal, kiltirèl. E nou menm arive fè dokimantè pou apiye vizibilite moun nwa nan peyi tankou Ajantin. E tout sa yo nou fè yo avèk pwòp fon pa nou. Wè, sa demontre ke òganizasyon an li gen vrèman detèminasyon. Alò, ou menm ki ap koute nou, kisa ki enpeche w pou pran yon risk pou eseye bay, depoze ti grenn sab pa w la, pou montre ke se pa nan bouch ke w renmen Ayiti, ou kapab ede sa yo ke w pa menm konnen yo, ni an pent, ni an penti. Ou kapab eseye fè sa. Sa ap montre ke ou se vrèman yon bon patriyòt. Pou kounye a, si ou vle patisipe depi jodi a menm, ou kapab rele nou nan nimewo WhatsApp sa, oubyen ekri nou pa email pou di ke mwen menm, mwen vle fè pati pwojè sa. Sa ap kapab ede nou kòmanse travay sou sa pou ane ki ap vini, pou pwojè sa kapab, pou jen ane k ap vini, pou pwojè sa kapab tounen yon reyalite. Bueno, ahora voy a tratar de traducir la idea general de esa presentación. Se trata de una invitación a todos los haitianos que viven en cualquier parte del mundo, pero en especial a los haitianos que viven en Argentina, a participar en un proyecto de alfabetización para enseñar a los haitianos a leer y a escribir. Ese proyecto es para el mes de junio de 2023. Pero más allá de los haitianos, cualquier otra persona de otra nacionalidad que quiere participar, sí puede participar. A los haitianos estamos pidiendo una cooperación de 100 dólares americanos anual. Lo pueden hacer en cuatro cuotas. Y a los extranjeros que quieren participar, es como ellos quieren. Depende de cada país, el nombre del centro va a llevar el nombre de esa comunidad. Por ejemplo, aquellos que viven en Brasil sería Centro de la Comunidad Haitiano viviendo en Brasil, un ejemplo así. Una de las condiciones para participar en ese proyecto, hay que estar de acuerdo de que tu nombre va a aparecer en la lista de la persona que está apoyando este proyecto, tiene que estar a tanto de todos los detalles cómo va desarrollando el proyecto, nada tiene que ser escondido. O informe de cada mes cómo va avanzando el proyecto. Como es algo que vamos a empezar de cero, entonces pensamos en cosas chicas y después grandes. Chicas, eso quiere decir que podemos empezar con un centro, un solo centro tan básico donde hay solamente silla y pizarra y profesor, nada más. Como pensamos empezar en provincia o campo de Haití donde no hay luz, entonces queremos que más adelante ese centro podía ser equipado para que los estudiantes pueden conectarse por internet y ustedes pueden intercambiar con ellos. Otro factor a tomar en cuenta es que uno, que ese proyecto no tiene nada que ver con la religión, la política o un negocio. Es solamente una ayuda y listo. No vamos a condicionarlo con nada. Más adelante vamos a dar más detalles acerca de ese proyecto. Ahora bien, te puedes preguntar qué garantía tengo de que esa organización puede cumplir con sus palabras. La Organización por la Dignidad Haitiana, durante 16 años de su existencia, sigue trabajando, usando su propio fondo para enseñar a muchos haitianos cursos de computadoras y muchos manuales en criollo haitianos por el tema de analfabetismo. Y para incluir más los haitianos en la sociedad, entonces, como estamos rodeados de países que hablan el español, tuvimos que preparar el único manual para que aquellos que hablen el español puedan aprender el criollo haitiano. Y todo lo que estoy diciendo son cosas que hacemos de forma gratuita. Ese manual lo necesitas, te lo mandamos gratuita. Más allá de eso, por nuestra página de YouTube, Facebook, puedes encontrar más detalle, incluyendo video de ese manual de A hasta Z, donde puedes aprender por tu cuenta el criollo haitiano. Y más allá de eso, vamos de provincia a provincia en Argentina. Y cuando estuvimos en Santo Domingo, lo mismo, a enseñar a otras naciones a hablar el criollo haitiano. Y de último, acabamos de terminar un documental que habla acerca de la vida de los afrodescendientes en Argentina. Y la publicación también será gratuita. Entonces, esa organización tiene mucha determinación para trabajar y entonces te invitamos a participar y a poner tu arenita en Haití, a ver si una persona más puede aprender a leer y a escribir. Ahora, si quieres participar, puedes contactarnos por WhatsApp o por Facebook o por correo electrónico. Será un placer para nosotros tenerte con nosotros en ese proyecto. Bueno, nos vemos en el próximo video. Chao.